Zanmi m, kijan nou ye? Ankò se Vue sur Haïti ki antre lakay ou avèk host ou James Eliscar e nou ap kontinye avèk seri nou jan nou genyen yon ti kout pye. Donk jodi a nou pral fè yon ti kout pye nan Pòtoriko. Ankò zanmi m, se Vue sur Haïti ki antre lakay ou avèk host ou James Eliscar, n ap mande w pou w abòne w a chanèl sa. Si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, pa gen pwoblèm, n ap tann ou e nou espere tande w atravè email nou oubyen atravè mesaj. Donk, n ap tann kòmantè yo, kesyon, sijesyon. E ankò, nou ti kout pye, se seri sa n ap kontinye avèk Pòtoriko. Pòtoriko se yon il ki nan Karayib la, se yon eta asosye avèk Etazini. Se yon eta, se yon zile, se yon il ki genyen rapò avèk peyi nou. E nou genyen yon kominote ayisyèn ki ap viv nan Pòtoriko. E anpil ladan yo se de pwofesyonèl. Men, otrefwa, Pòtoriko se rapò ke nou te konn genyen lontan, se plis yon rapò komèsyal kote anpil moun te konn al achte komès Pòtoriko, yo te konn al achte komès Panama, e Surinam, e lòt kote sa yo. Donk, yo vin vann ann Ayiti. Men jounen jodi a, gen yon ti chanjman tou piti. Jeneralman, se pa, moun pa twò al achte komès Pòtoriko pou vin revann ann Ayiti ankò. E, men ou jwenn yon klas pwofesyonèl ki Pòtoriko, anpil ladan yo se moun k ap etidye, gen ladan yo se moun k ap travay dans les services et autres. Pòtoriko, se yon peyi, se yon il ki klase pa Bank Mondyal kòm youn nan ekonomi ki konpetitif nan Amerik Latin nan e nan Karayib la. E si m ta pale de Pòtoriko yon sans trè brèf, nou te ka, si n ap gade ekonomi Pòtoriko a, e ekonomi Pòtoriko a, nou ka di l divize an, m ta di 3 kategori. Donk nan 3 kategori sa yo, ou jwenn gen yon kategori ladan se manifakti, li gen ladan jeneralman, e famasetik, e tekstil, petwochimi, elektwonik. Epi nou gen yon dezyèm pati, se plis pati sèvis la. Ladan li menm, li domine prèske pa finans, e asirans, e imobilye, tourism. E men nan dènye ane sa yo ki sot pase, pa egzanp, nou gen yon lòt kategori k ap devlope, se kategori ke nou rele nou menm, nou rele l MICE. MICE, se yon akwonim anglè. Ladan ou jwenn, se ki vle di Meetings, Incentives, Conferencing, Exhibitions. Ladan ou jwenn nan dènye jou sa yo, Pòtoriko ofri yon espas avèk konvansyon, sant de konvansyon modèn ke yo genyen nan San Juan. Anpil rankont, anpil konferans, egzibisyon et autres, yo parèt nan, yo jwenn yon espas ki bèl nan Pòtoriko, yon espas ki apwopriye nan Pòtoriko pou sa fèt. Pa bliye, Pòtoriko se yon il ki te sot pran yon baf, e apati de 2017, 2017 avèk siklòn Maria. Donk, enfrastrikti yo te kraze e tou sa. Sitou enfrastrikti ki gen rapò avèk elektrisite. Donk, kòm mwen di deja, nou menm ki soti nan Karayib, nou rezilyan, donk n ap kanpe sou pye n kanmenm. Men il la, li toujou an konstriksyon. E gen anpil efò k ap fèt. Donk li toujou an rekonstriksyon, men ki vin pote yon lòt domaj, yon lòt kou a ekonomi Pòtoriko. Pa egzanp, gen sa nou rele dèt Pòtoriko. Dèt Pòtoriko yo se yon seri de, akoz ekonomi an vin tonbe, se kòm yon pwosesis ki prèske kòm yon pwosesis de privatizasyon, kote anpil nan dèt Leta oblije pran yon seri de kredi, bay yon seri de garanti pou l ka remonte ekonomi an. Nan sans sa, gen anpil envestisè ki achte dèt sa yo. Men pa kont, nou pa di ke mekanis sa li pa ta, li ta move pou ede il la devlope. Men diferans se ke avèk mekanis sa yo, ou toujou jwenn ladan yo gen yon seri de konsekans ke nou pa t prevwa e ki gen yon seri de efè nefas sou ekonomi an, e tou ki genyen de konsekans sosyo-ekonomik e menm nou ta ka di menm sosyo-politik. Donk, ki vin kreye yon bagay a lon tèm ki pa t la, ki vin kreye yon pwoblèm a lon tèm. Donk, jeneralman, se ti pwoblèm sa yo ki egziste avèk yon seri de mekanis finansman, yon seri de pwojè a yon sèten echèl. Donk, se sa k pase. Avèk kesyon enfrastrikti ki kraze e tou sa, ki vin bay yon lòt baf ankò nan yon sektè ki vrèman ki an plèn, m ta ka di, ekspansyon nan Pòtoriko, se sektè tourism. Donk, sektè touris la pran anpil baf avèk sa. Ou jwenn kounya, pase yon moun al Pòtoriko, yo prefere ale yon lòt kote. Yo prefere al depanse lajan yon lòt kote. Donk sa se, an kèlke sòt, ta ka di lajan ta sipoze al jwenn Pòtoriko, pou ta ede l rekanpe. Men malerezman, sa pa rive fèt. Pòtoriko, li se yon il ki genyen tou anpil ladan l anpil kilti. E li pa twò, nou pa ka di pa twò koni, li koni, e men anpil fwa anpil moun se pa sa yo wè, yo wè lòt aspè nan Pòtoriko, men yo pa gade aspè istorik sa. Gen yon kilti de rezistans, e menm jan avè nou, pa egzanp, e nou gen nan peyi nou an Ayiti, ki egziste tou Pòtoriko. Donk, ou jwenn yon segman nan sosyete a ki toujou ap pwoteste yon seri de bagay ki pa bon, e yo genyen tou de bagay ke yo ap pwoteste ki se bagay a lon tèm, ki, bon, bagay m ta ka di ki egziste byen lontan avan, e paske bagay sa yo se yon seri de koz istorik ke yo menm y ap batay pou li. Donk, kilti de rezistans sa te egziste nan Pòtoriko, e nou te gen chans pou nou gade plizyè, pou nou fè yon vizit nan plizyè sit istorik, e pandan nou te Pòtoriko, donk kote a ment repriz, sektè sa a nan peyi a, li menm li pran yon pozisyon pa rapò a yon sitiyasyon e kèlkonk. Donk, nou te gen yon chans pou nou vizite yo e pou nou konprann pi plis istwa sa a. M ta ka di, nou se yon il, nou se diferan il ki nan Karayib la, men nou gen yon seri de pwen komen nan istwa nou, nan kilti nou. E menm jan ke oseyan, lanmè, lanmè a se yon espas ki divize nou, nan menm jan tou, li se yon espas ki rankontre nou. Donk, nou separe pa lanmè a, se vre, men nou egalman konekte avèk lanmè a. Donk, istwa sa yo, yo travèse de yon il a yon lòt, e li vin ban nou yon pwen komen, kote nan sans nou idantifye nou kòm Karayibeyen. E se te yon plezi pou nou, pou nou te fè yon kout pye jodi a nan Pòtoriko. Ankò zanmi m, se James Eliscar ki te lakay ou avèk Vue sur Haïti. Si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, pa bliye fè nou konnen. E pa bliye abòne w a chanèl sa. Ok zanmi m, kenbe la, pa lage, a yon lòt solèy.